Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa depan de kilè wap gade videyo sa. Jodi a nou vin fè yon ti pale avè tout fanatik Beze de Jida yo. Nou vin fè yon ti eklèsi yo sou feyton an. Paske gen moun ki gade se vre, men ki pako konprann anyen. Ki pa konprann feyton an jan pou ta konprann li. Ebyen nan yon ti tan ki tou kout, talè konsa nou pral fè w konprann tout bagay depi A a Z. Jan granmoun yo toujou di l la, granmoun lontan yo, yo toujou di konsa, malè avèti pa tiye kokobe. Sa vle di si w kokobe yo anonse yon malè t pral rive, se pou gentan pran davans. Ebyen, nan lavi lè yo pale w fò tèt ou pa twò di, fò w pa twò ridikil. Men si yo pale w, ou pa tande, gade sa ap trè grav, trè grav pou ou. Paske, depi yo pale w, menm si se yon timoun, sa l di a gen dwa bon. Se reflechi pou wè si l bon. Epi depi l bon, fò ou mete l an pratik. Apre sa, si w pa obeyi, w ap fini mal. Se sa k fè, gon lòt pwovèb ki di, jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou sa li plonje. E pa jou sa li koule. Kòm dabitid nou tout konnen, lanmò lè l ap vini li pa gen klaksòn, li pa nan frape pòt, li pa nan di l ap vini. Se annik li rete, li parèt. Men lanati li menm, dèfwa ki jis avèk nou, dèfwa li fè nou wè sa gen pou l rive. Dèfwa, li voye yon mesaj pa yon moun ou pa yon aksyon. Si ou menm ou sou men w, w ap gentan wè pozisyon w ye a pa pou ou, plas kote w ye a li p ap bon pou ou. Men gen moun tou, menm lè yo gen 50 an, 60 an, lespri timoun nan, mantalite timoun nan toujou rete nan tèt yo. Yo toujou gen konpòtman timoun, yo toujou reflechi menm jan avèk timoun nan. Sa vle di yo pa grandi mantalman. Men jou w wè lanmò rive sou ou, li jwe avè w, li bay blag avè w, li pale avè w, se bon chans ou zanmi m ki sove w. Ebyen, si w wè lanmò vini lakay ou, ou wè ou pase pre lanmò, lanmò pase pre w, ou pa ale, ebyen, ou mèt fè yon jan pozisyon te ye a, ou mèt kite l. Nan domèn ou ye a, ou mèt kite l. Paske l ap toujou konn kote w ye. Pa gen kote w ye, lanmò pa gen kontwòl ou. Paske ou tou mache avèk lanmò w. Tout kote w fè, ou fè avè l. Se sa k fè nan lavi, fòk zòrèy ou pa twò long. Pou l pa twò long pase tèt ou. Sonje nou te di w Leo gen pou l mouri. Pou m byen di w, Leo fè yon grav erè, li fè pi gwo erè l. Paske l al renmen avèk madan chèf. Li pran l tankou yon ti kabrit, yon ti cheval. Depi l bezwen al galope, l al galope avèk madan chèf. Sa vle di, ou deja wè lavi Leo an danje. Li te tou wè depi lè l te gen entansyon sa, li te an danje. Men misyon Leo, se pa t pou l te damou. Se te pou l fè l damou l, men misye pa t dwe damou. Men malchans, yo toujou di fanm pa gen limit. Ebyen, Lalann arive pran tèt Leo tou, Leo tonbe damou. Paske w a sonje dènye tèt ansanm ki te gen avèk Mandela a, avèk mesye marye a. Aprè Selena te fin plen tèt Mandela, bagay la te vin chanje faz, bagay la te vin vire yon lòt fason. Bagay la te konn ap kòmanse ap fonksyone yon lòt fason. Daprè mwen menm, mwen te panse l t ap annik fè Leo vini, epi li t ap tou tire l. Men zanmi m, bagay la pa t pase konsa. Aprè Mandela te fin pale kout pale l, lè l te fin di tout sa l te gen pou l di, epi l te ba Leo yon chans pou l te di sa l anvi di. Ebyen, lè Leo te pran lapawòl pou l pale, misye depoze, misye plen Mandela. Pou Leo te pale, pou l te kapab konvenk Mandela, misye fè se kòmsi se yon moun li te rankontre pou premye fwa, tèlman l pran san l, pou l te pale. Neo t ap esplike bòs li pou l te di l, bòs mwen, telefòn mwen te gentan enstale yon kote. Telefòn mwen te gentan plase yon kote. Epi Selena vin parèt ki fè jwèt la gate. Bòs mwen, ou mèt kwè m, ou mèt fè m konfyans. Se renmen Selena renmen m bòs mwen ki fè l ap rapòte w tout sa yo. Ou pa bezwen fè l konfyans, li s on trèt. Men, apre misye fin ba Mandela yon diskou konsa, li konvenk Mandela. Men sa Mandela te di. Mandela te di konsa, sonje Leo, ou mèt ale. Men moun ki trayi m p ap viv lontan. Sa vle di, Mandela panse tou, jan l kanpe a, li kanpe an mèt Bondye, tankou se li ki Bondye. Paske l di moun ki trayi l p ap viv lontan. Li gen yon plan pou chak moun ki trayi l. Men misye gen yon sèl chans pou l pa ta mouri. Paske jou misye ap konte, sèl chans li gen la, se imaj la pou l ta pran, ale jwenn Lalane, al moutre l li. Men malerezman, ti jèn nan gentan damou. Jan nou te di w la, nou p ap fè videyo a long. Ou kapab abòne, ou kapab pataje l ba yon zanmi, kite yon like, kite yon kòmantè. Si w bezwen rès videyo a, antre sou chanèl la e w ap jwenn rès la. Mèsi, se zanmi pa w Orijinal.